Patizan, patizan, sa k gen la? Boze. Silteplè, ou pa konn yon patnè ki abite sou katye a la ki rele Master Will? Oh. Non, poukisa? Monchè men, e misye men, m bay misye ranje yon laptop pou mwen men, depi misye fin pran laptop la nan menm baz, m ap chèche misye m pa ka jwenn misye non frè. Ou di Master Will wi? Wi, Master Will. Yon patnè mens. Wi men. Yon patnè mens. Li gon ti ponpon bab. M souvan tande y ap pale de misye vre. Mwen menm tou misye bon sou mwen wi, misye bon sou mwen. E gade m ap gade kijan. Men sa k pase, m gon patnè m nan zòn nan la. Misye li k chèf zòn nan. Misye mande m 5000 dola pou l ka rezoud sa mwen paske misye konn anndan kay Master Will. Ou konnen mwen m tèlman pè ti bagay baz, m pa vle pou touye Master Will, m vle pou m pran Master Will mwen menm pou m tire kòb pa m nan. Misye mande m 5000 dola, m apèn gen 3000 dola la, e di m pral tcheke pou kote m jwenn yon nèg ki gen kòb, epi m ka pran 2000 dola nan men l, epi m bay misye. Fò misye chache Master Will pou m tire kòb mwen baz. Si w gen yon kòb la maestro, ou te mèt te prete, ou te mèt te prete, ou t al prete l, ou mèt lage l nan men m frè m, m al kote Master Will, m al pote l bay misye epi nou fin a misye nan zòn nan baz. Bon mwen, yo di misye gen zam, e mache m ap male wè, m pa vle moun misye vin tire m la, li ta ka tande m ap pale de li. Baz, wè, avrèdi, e avan yè m kontre yon pe nèg menn. Nèg yo mennen m ka yon bòkò menn. Kiyès yo di al chache menm? Konbyen nèg? De nèg. Nèg yo mennen m ka yon bòkò baz. Yo di al chache de nèg? Wi menn. Pase non, menm Master Will lan menm nèg yo ap chèche baz. Se vre wi sa w di a, li gon pa de verite ladann, men sa se biznis mwen m ap regle, lè m ap regle biznis mwen m pa nan afè zuzu. Ou tande sa m di w la? Epi tou ba. Gen pou l devan nou kay dyab tou. Ou bat bouda w twòp. Ou konn sa fè m konnen J e Astrid se sè Jimmy? E ti bout choukoun nan sa yo rele JJM nan. E li menm wi m te kontre avè l m wè l nan diskisyon oh Jimmy sesi Jimmy sela m pa konn kote Jimmy. Bagay sa yo pa enterese m ankò. E li k di m bagay sa wi. M pa sou sa ankò, m gon lòt misyon. Epi tou ban m ba w repons sa w sot di a non. Pou FH vann mwen kay dyab. Ou janm wè 1 dyab 1 bezwen dejwe. Moun dejwe dyab pa bezwen sa non. Mwen m wè yo pa ka touye m yo dejwe m. Bon m di w. Yo mal dejwe w tou wi manman. Yo mal dejwe m. Yo byen dejwe m cheri. Rele m Sabi fanm pa pè chay la. Tande sa m di w. Kounya la talè ou renmen Fanfan tout bon oubyen? Kòman m renmen Fanfan tout bon? M pa di w se FH m te renmen. FH te fè m twòp tenten. Kòman m pa renmen l? C'est l'amour ok. Men fò m fè l peye sa l te fè m nan. Twòp imilyasyon, imilyasyon pa lanfè. M ap montre l sa. Enben m ale wi. Ok cheri. Dakò bebe. M ba w yon lapen. Kounya la menm, Ou frekan anpil. M fin bay 2000 dola depozit. Li di m konsa w fè aksidan. M fè aksidan. Prenons l'exemple, li di m konsa, oh wi, li vin kote m dirèk. Li di m konsa, bòfrè, mennaj ou fè aksidan, l ap bezwen 5000 dola pou l opere. Jimmy pa di w mennaj li an se laba li ansanm avèk manmi, ki aksidan l te fè? Si l te fè aksidan m t ap konnen wi. Mennaj Jimmy pa Ayiti non. Men lè l di m, li di m konsa mennaj mwen fè aksidan. Mwen m konnen ou menm. Kounya la menm lè l di m ou fè aksidan, m ba l 5000 dola pou operasyon. Li di m tout bagay jere w ap fè gwo efò. Kounya lè m al wè w pitit, anlè w voye m. Kounya la e kounya wè m pèdi mennaj la. Mwen menm mwen pa pèdi efò m di bose pou m tire lajan m nan, m ap fout tire Jimmy. W ap tire Jimmy? Jimmy mouri. Ou wè anvan w tire Jimmy an, w ap tire m la mwen menm. Tire m. Kòman w konn Jimmy? Ban m di nou yon ti bagay, nou menm nan Pòtoprens se sa nou fè sèlman. Wi menn. Monchè se pa sèl Master Will menn, gen yon lòt patnè ankò menn. Gen yon lòt nèg ankò. E Kèt m bliye non misye menn, m bliye non lòt patnè an. Anben ok, fè rapid baz. Si w gen yon kòb sou kolòn, ou mèt ban mwen li kot misye m prale. Ban m ba w nimewo telefòn. Ban m pran nimewo pa w la. M ap pran nimewo pa w la, mwen menm m ap rele w baz. Ok, ok, pa gen pwoblèm baz. Konbyen kòb ou gen sou w la? Konbyen kòb? Monchè, m gen 200 dola sou mwen la. Ameriken? M ap mete nimewo pa m nan pou ou. Ok. Monchè, men li baz. Joy. Ok, Ou mèt mete Joy. E, wi menn. Kòman n ap jere sa menn? M ap rele w. M pral kote misye la, m ap rele w baz. Epi m jere tout bagay menn, ou konprann? M ap rele w, m jere tout bagay baz. Monchè, e, baz, ou wè si m pa ka jwenn misye baz, m ap touye misye. Pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Men li baz pa m. Ok. Ok patnè m. Mwen fò rele m wi baz. Pa fè sa monchè. Mwen menm pa de kòb misye pa pran nan men m non baz. Baz ou wè mwen menm. Misye pran nenpòt de kòb kamyonèt nan men m wi menn. Baz. E m tande gon nèg nan zòn nan ki pèdi yon kamyonèt. M gentan motive baz. Nou motive baz. Ak fòs kolòn. Ak fòs. Yo m konte sou ou wi. San pwoblèm menn. Pa gen pwoblèm non baz. N ap ale baz. Ale m ap rele w. Anfòm baz. Fè pridan wi papa. Ebyen ok mèsi baz. One love. Se sa nou fè nan Pòtoprens sèlman, mache dejwe pitit moun, lè fini pou nou di se yo menm ki fè sesi ki fè sela. Atansyon, ou wè Jimmy? Ou wè apati de jodi a, si w te wè Jimmy t ap vini sou bè sa, sou bò sa ou menm fè bò sa. Apre tout kòb mwen an l vin manje a? Ki kòb ou Jimmy manje? Pa anson ansanm avèk Jimmy tande. Jimmy se yon timoun ki lekòl. Faya, faya. M pa lekòl, m pa lekòl tou. M pa fini lekòl tou. Vòlè nou ye nan Pòtoprens lekòl. Lekòl la yo ban nou kòb lekòl Pòtoprens se bwas n ap fè. N al fè woul. Kote w konn Jimmy? Ey, pa anson ansanm avè m. W ap pran pou Jimmy w lan. Gen moun ki woule ke Jimmy an? Kote w konn Jimmy m mande w? Li sot vòlè 2, m gen yon ti patnè, li mens ou ta di yon chanimo. Li vòlè 2 telefòn pou li. Ou pa wè lakou kay Jimmy? Lakou kay Jimmy gen machin. Jimmy pa gen pwoblèm machin. Li pa gen pwoblèm dlo, li pa gen pwoblèm manje. Atò, si w bezwen keyi, nou gen pye bagay pou keyi nan lakou a. Bon l gen sponsor. Pa anson avèk Jimmy. Bon e sponsor l ye. Epi m ap di w sa, ou wè manman m gen pou l vini lòt semèn nan la. Pa oze w mete pye w devan lakay la pou pa vin touye manman m pou mwen avèk jan de zak sa yo tande. Sèl sa m ka di w. Epi bliye Jimmy. Kòm ou di w ap tire Jimmy, m ap tire w avan. Sèl sa m ap di w. E vwala. E tout bagay sa yo m te gen pou m di w. Kounye a la menm, desizyon final, m ap tire l. Ke l ouvè ou non, m ap fout tire l. Mwen menm konn nan radòt, w al wè. Yo bro, sa k gen? Monchè, ou konnen sa k vin pase la kounye a menn? Sa k pase? Chè, kontwòl nèg yo menn, Jimmy avèk Master Will. Hein, nèg yo ap ba w pwoblèm toujou? Enben ou konnen menn afè telefòn nan, m pa ka give up, m pa ka bay sa vag menm non menn. Men kounye a sa w ap fè kounye a menm? Enben menn yo, fòk m chèche gen kontwòl nèg yo. Enben men sa w ap fè, nou prale, epi pandan n prale, n ap met kontwòl sou nèg yo. Enben bagay la ou konnen travay la e mwen e ou menm ki pou fè l menn, ou konprann? Enben byen rapid n ap jere sa. Mwen menm pa gen telefòn, m ta antre an kominikasyon ansanm avè w menm. Lè w kwaze avèk nèg yo, ou ta rele m mete m sou kou, ou konprann? Sa vle di nou oblije menn pran tout zòn nan pou n chèche nèg yo menn. Paske yo di men sa sèlman nèg sa yo ap fè menn. Men sa n ap fè, nou prale, n ap separe, epi depi w jwenn nèg yo, w ap just ban m kontwòl, epi depi m jwenn yo tou m ap ba w kontwòl. Men sa pou w fè menn, ou konn baz mwen. Tcheke m lakay la epi big up mwen, ou konprann? M pa gen telefòn. Sa fè fòk m rekipere telefòn nan menn. Ou wè fòk m fonksyone. Epi n ap separe menn. Fè anba, m ap fè anwo. Ou tande sa m di w? Epi m ap jere sa. Enben oke bro. Depi w jwenn kontwòl nèg yo, ban m kontwòl yo. On love frè. Yeah. Kijan w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm, m anfòm. Ok. Alò, bon enfòmasyon m t ap mande w silvouplè. Haa baz e kote w m te pral la. Vini m konnen w m konnen w m konnen w se yon nèg ki toujou ap pran pòz ba yo. Baz m an danje. Ou konn tande yo di w m an danje, m an danje. Pa oze vin fè dandi sou mwen menn. Ah yo, m gon pakèt nèg lan zòn nan baz k ap ban m bri. Ou konn tande yo di ban m bri baz. Nèg yo pa vle wè m, nèg yo di y ap tire m. M konnen w chaje zam, ou gen yon pakèt bagay lan men w baz. On zam m bezwen la baz. Fè jan w konnen pou ban m on zam la baz. Ban m di w ti pawòl. Pi fò zam mwen yo gentan nan misyon la. Ah! Nan pi fò zam sa men nou pa gon grenn la menm menn. So, m gon grenn la, mwen menm la m ta pran avè l la. So, m pa konnen. W ap bay 1000 goud chak 2 jou. E pa vòlè m pral vòlè avè l non baz. E pwoteje m pral pwoteje tèt mwen depi nèg yo kwaze avè m fout bal nan tèt yo wi menn. Jiskaprezan m pa mande si w pral vòlè avè l non. Kèt, kèt, kèt. Sa vle di pou m ba w 1000 goud ok m ap ba w 500 goud menn. E ou k chèf zòn nan menn, fò w ka pwoteje yon piti nan zòn nan wi menn. Ou pa ka chèf zòn menn pou pa pwoteje piti zòn nan non menn. Sa vle di si m kwè y ap touye m menn, fò m pwoteje m menn. Ou gen tout bagay ladan menn. Ou konnen fò w veye nèg sa yo tout kote. Talè m ap ba w dènye bout la. Ale la, sa w ban m ankò? Grenn sa? On grenn monte. Se yon grenn bal monte. Si nèg la pa fè siy. Depi nèg la pa fè siy, sa se yon grenn monte. Nan pale. Nan la ou te prale? Alèz. Ki enfòmasyon li la? E alò tizè, se yon bagay m te pote pou yon moun la. Alò m ap rele l nan telefòn m pa ka jwenn li. E m pa konn nimewo m nan lòt moun pou m ta rele l. M pa konnen si w konn kay Jimmy avèk Master Will. Jimmy a Master Will? Wi. Oh ok, m kwè ke Jimmy rete dèyè a la. Wè lè w fè nan koub sa pa dèyè an la, w ap arive, lè w rive nan kafou an w ap wè 3 baryè. Lè w rive ou mèt nan 3 baryè yo, baryè ou jwenn avan ou mèt frape w ap mande. Ok ok. Dakò. Men m pa konnen si sa ap deranje w si tout. fwa ou te ka al moutre nou pito. Oh non, sa vle di la m gen timoun lekòl. Ou konprann, lè a rive fò m al chache timoun nan lekòl. Sa vle di la m p ap ka pran twòp tan. Ou konprann? M panse ke depi nou rive n ap jwenn. Non, m p ap ka al moutre nou. Depi nou rive n ap jwenn li. Bòn chans wi. Ebyen ok, dakò, mèsi. Se sa n ap fè baz. E ou konn sa n ap fè mesye? Enfòmasyon sa dam nan ban nou li fyab. N ap tounen pou n al tcheke nèg la tande. Nan 3 baryè di nou. Premye a, premye a. Kòm m pa wè nèg yo depi maten mesye. Depi nou jwenn misye, aksyon li ye. Aksyon baz. Menm si w wè nèg yo pa la, n ap aji frè. Paske n ap chache nèg sa yo lontan mesye. Ou konn sa n ap fè? Nèg sa yo bay anpil pwoblèm wi. Wè si nou jwenn Jimmy, konn sa n ap fè misye? Yeah. N ap kenbe misye toujou. Sa vle di nou p ap fè. Nou poko fè l anyen. N ap mete l nan prizon lakay nou. San l pa remèt kòb la? N ap jere misye toujou. Byen rapid la, pale l manje depi nou kenbe Jimmy. Ou pa bezwen konnen. De tout fason mesye. Depi lòt nèg la tande Jimmy, Jimmy, nou kenbe Jimmy. Tout kou l ap met tèt li an kachèt, men tout moun ap jwenn, ap vin gen kontwòl li kounya. Sa w di a bon tou wi. De tout fason, n ap oblije retounen paske dam nan di se anba, pou n al gade si n jwenn nèg yo. N al jere bagay serye. Ebyen ok bye. Yo, yo, vini m pale w men. Yo, pale m de ou anpil wi men. E pa ou k rele, kijan menm ankò? Mamo. Mamo. Yo men. E banm, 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 banm. Telefòn ou an gen pwoblèm wi avè? Li gen ti pwoblèm, ekran an pa bon epi. Yo t ap pale m de ou wi men. M panse. Oh. Nou ka fè sa men. Non, lakay la m ale. Lakay la pou m al avè l pou m ka ranje pou ou. Gèt! Konsa fanm nan te bon. Fanm nan se ti bagay damou l ap di m, li renmen m. E! Ooh! Kounye a m ap tann vòlè a pou l ban m kòb mwen. Paske e fanm nan k renmen m, e pa misye k fè m bo. M ap tann li vin la m mande l kòb mwen menm. 1000 goud mwen an p ap pèdi. Se lè m fin bay vag sou fanm nan, lè sa fanm nan vin sou mwen. E sa yo di w? Ou pa dwe janm janm dekouraje nan vi a men. Yo, eh, sa, sa, sa. Konbyen kòb wap fè sa menm? Ou mèt banm 5 goud. Pale vit, pale vit, pale vit. 5 goud, 5 goud. 500 dola w di m la wi. Ah monchè. M pa gen tout kòb sa, konbyen ou ka fè l? N ap fè l a 500 goud. Lè sa w blaze m la. M aprann, ah monchè, m chita sou ban lekòl pou m aprann yon metye men. Ah monchè. Jere pa t non, jere pa t non menm. Ah monchè. Non, ok. 1500 goud m ap jere w men. 1500 goud. Ou pa bezwen banm kòb la kounye a monchè. Wè, sa k priyorite mwen se ranje telefòn nan men. Wè, yon moun konsa m ye men. M ap tcheke w. Tcheke m men. M sou sa menm bagay. Ti je t'aime. Yo, yo baz, wè m pa nan fil pil pale anpil avè w baz. Ou kite mouda fanm mwen an repo Ki fanm? Sabi baz. Fanm ki renmen m nan? Kijan fanm ki renmen w lan frè? Sou ti je t'aime fanm nan ap voye ban mwen yè swa menm. Ki tenten misye ap vin di m la baz? Wè m gen kòb pou m ba w m ap remèt ou kòb la. Deja w te tou di. Ban m kòb la non. Fanm nan repo baz. Kite nan repo, konn kite nan repo a. Tou kite bouda fanm nan repo ap bay. Fanm nan kite nan repo. Kijan fanm nan ki renmen w lan baz? Wè baz, wè. Ou pa se nan tenten l ap pase w freo. Wè moun di wè. Yo pa. Kite m pale non. A men ti sa w ap di a non baz, ou oblije manyen m. Ou se pa moun di w. Wè kounya la, se yon ti plimen m pral mande l. Cheri, Kòman pli? Silvouplè. O bon fanm nan renmen m. Yo men menm si fanm nan ekri w pa ekri l baz. Kòman m pa ekri l la? O, si l ekri w pa fè l repons baz. M renmen fanm nan kounya. E se sa ou renmen mwen. Ki jan sa? Ou renmen kounya? Mwen renmen Astrid ou te ye. Ki bagay Astrid sa? Wè master la peye nan tete master la pase m fè. E sa fèk gade w ou nan tete ou t ap pase tou. Ah mwen ti kòman nan tete ma oh m ap ba w kòb la men men kite bouda fanm nan repo frè. Wè baz si w pa kite bouda fanm nan repo sa k rive w. E pou ou li ye wi baz. M pral pran yon ti plimen. Pa banm nimewo telefòn ou. Ah monchè ou pa bezwen nan nimewo telefòn monchè bon Ann ale menn. E pa ou nèg yo ap chache nan zòn nan? Mwen menm? Ah monchè men nèg y ap chache a wi menn. Kote l? Oh! Gad! Se rache figi l fè. Yo, m te byen bezwen w baz. Ou te byen bezwen m poukisa? Wi, m te byen M pa dwe w ankò non frè. M pa dwe w ankò. Kòman w pa dwe m nan? Ou al nan bwa ou Apa, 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 apa. Jijèm, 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 jijèm.